Ann fè enpak! Woy! Non pa m se J Impact Millionaire ou menm ki fèk ap gade ti videyo sa. Bon m fè w konnen yon bagay. Poukisa w renmen travay avèk moun konsa? Poukisa ou santi w konfòtab chak lè w ap leve a 6 è, w ap rantre lakay ou a 7 è, 8 è, epi vin rive w rive lakay ou se dòmi? Enben si w se yon moun ki pa alèz, Si w se yon moun ki pa renmen travay a moun, ki ta renmen kreye pwòp antrepriz pa l, ti konsèy sa m pral ba ou a la, mete l an pratik, epi w ap rive. Ou wè mwen menm, jan n ka wè m la, mwen lakay mwen, m ap fè biznis online, m ap manevre tout antrepriz mwen yo sou entènèt la. So, ou menm jèn k ap koute m Brezil, Chili, Kanada, Etazini, Ayiti, nenpòt kote w ap tande m nan, grenn pawòl sa m pral di w la, mete l nan tèt ou. Epi avanse ansanm avè l. Konbyen moun k ap tann pawòl sa la? Ou konn sa m ap di w? Kreye yon bagay. Fè yon bagay ki pwòp ansanm avèk ou menm. Kreye yon bagay. Kreye yon store. Ouvri yon biznis. M pa konnen nenpòt kote w ap fè a, kreye yon bagay. Ou wè nan travay ou ye a? Sa k fè w ap travay ladan l daprè ou menm? Se paske mèt travay la, li te kreye l. Jodi a la, li gen 15 an, 16 an, 17 an, 5 an, 3 an, men w ap travay ladan l. E ou menm, poukisa w pa kreye yon bagay pou ede moun demen si Dye ve? Poukisa w pa kreye yon konpayi menm jan avèk Ann Fè Enpak lan pou lòt moun ka ap travay tou? So, pa bliye pawòl sa non, kreye yon bagay. Ann fè enpak, non pa m se J Impact Millionaire, pataje videyo sa sou tout rezo sosyo yo. Epi, nou pral lanse mouvman pou tout jèn yo. Ann kreye yon bagay jodi, demen si Dye ve pou l ban n milyon. Men milyon an wi. J Impact.